maman lèlè woy. Oh i maman lèlè woy. Bonjou, bonswa, mwen kontan avèk nou nan emisyon Konesans Plis ki toujou prezante pa mwen menm Angeline Michel. Jodi a mwen pral pale n de mayi ak bab mayi an ki gen anpil enpòtans. Ki vitamin mayi a genyen? Mayi a gen anpil glisid, li gen vitamin B1, B2, B3, B5, li gen vitamin C, li gen E, B9. Li gen potasyòm, li gen diiretik, li se yon antioksidan, li gen vitamin A, li gen zen, fè, manyezyòm, fosfò, li san gliten. Li se yon sous de fib, li bon pou sante kè nou. Li gen kwiv. Mayi an diiretik epi li pèmèt ou ogmante volim pipi an. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Angeline Michel, mwen vin fè w konnen enpòtans plant yo, pye bwa yo, chak grenn fèy, kòman ou ka itilize yo, kòman w ka prepare dòz avèk yo. Pou sa, ou kapab swiv nou Echo Jounal sou Twitter, Facebook, YouTube. Si w vle antre an kontak avèk nou, ka tape 36 23 44 04. 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou. Mayi an ede nou elimine toksin. Li ede nou lite kont kalkil vesi, gout, kolik, nefretik, sistit. Mayi an li se yon antioksidan, li pwoteje selil ki nan kò a kont domaj radiko lib yo. Li genyen vitamin C ladan l ki ede nou kontribye nan sante zo nou, katiyaj yo, dan, jansiv, li pwoteje nou kont enfeksyon. Mayi an gen vitamin B ou tiamin, sa vle di non syantifik lan e tiamin, ki fè pati koenzim ki nesesè pou pwodwi enèji. Li patisipe nan transmisyon enfliks nève epi yo pou kwasans nòmal. Mayi an gen vitamin B2 ki rele riboflavin, li ba anpil enèji. Ebyen vitamin B2 an li ede tisi yo repare, òmòn yo pwodwi globil wouj. B3 li rele niasin, li kontribye nan pwodwi enèji tou apati glisid, lipid, pwoteyin ak alkòl li gen ladan l. Li kolabore nan fòmasyon ADN nan ki pèmèt kwasans lan ak devlòpman nòmal. Li gen B5 ki se asid pantotenik. Li fè pati koenzim ki pèmèt itilize enèji nan sa n ap manje. Li patisipe nan plizyè etap nan sentèz fabrikasyon òmon stewoyidyèn yo, newotransmetè. Li se yon mesaje pou enfliks nève ak emoglobin. Li genyen vitamin B9 ou folat. Li patisipe nan fabrikasyon tout selil ki nan kò a, globil wouj yo. Li jwe yon wòl nan pwodiksyon materyèl jenetik ADN, ARN nan, nan fonksyònman sentèz nève ak sistèm iminitè lan, nan sikatris, blese ak plè. Ebyen tou li nesesè pou pwodwi nouvèl selil, li bon pou devlòpman fetis. Yon moun ki ansent, li ka manje anpil mayi e lè li fin akouche tou, l ap manje anpil mayi, l ap bon pou li. Mayi an gen asid fenolik ladan l, ki se yon antioksidan ki gen ladan l asid ferulik. Mayi an gen liteyin avèk zeyanzantin ki se 2 konpoze antioksidan ki bon pou zye nou. Mayi an gen fosfò. Fosfò ki nan mayi an, li ede nou, li se yon dezyèm mineral ki pi abondan nan òganis lan apre kalsyòm. Li jwe yon wòl nan fòmasyon epi mete zo a ak dan, li patisipe nan kwasans lan epi ede nòmal pH ki nan san. Li gen manyezyòm. Manyezyòm ki nan mayi an, li patisipe nan devlòpman zo a, nan kontribisyon pwoteyin yo, nan aksyon anzimatik yo, nan kontraksyon miskilè yo, nan sante dan epi nan fonksyònman sistèm iminitè lan. Mayi an jwe yon wòl nan enèji epi nan transmisyon enfliks nève. Li gen fè ladan l. Mayi an transpòte oksijèn nan epi li fòme globil wouj ki nan san. Li jwe yon wòl nan fabrike nouvèl selil. Mayi an redwi to kolestewòl LDL lan ki se move kolestewòl ki nan san, li redwi pou maladi nan kè. Mayi an gen yon fèb kalori. Li ede w dijere byen. N ap pran yon ti poz, n ap tounen pou n pale de bab mayi an ki se yon bon remèd pou sante nou. Nou retounen apre poz lan, mwen pral pale nou de bab mayi. Bab mayi an ou ka itilize l pou fè te. Te bab mayi an rich ak pwoteyin, vitamin, ak idrat kabòn ki kontribye nan bon fonksyònman nan fonksyon epatik yo, renal, irinè. Te bab mayi an se yonn nan meyè te pou trete pwoblèm fwa, ren, vesi. Te bab mayi an tou, yo konsidere li kòm on anti-enflamatwa natirèl pou amelyore sikilasyon sangin nan. Te bab mayi an, ou kapab itilize l tou pou trete sistit, janm anfle, kalkil reno, enfeksyon irinè, konstipasyon, ren ki anfle, enflamasyon pwostat, fèb iminitè, tèt fè mal, kranp règ, tansyon wo, epi li ede w tou e pèdi pwa, li bon tou pou moun ki gen pwoblèm nan ren. Ebyen, bab mayi an, gen moun ki konn itilize l pou fè rafrechi. M ap remèsye tout moun ki t ap swiv videyo sa, m ap di moun sa ale pataje, like, abòne. Ou kapab swiv nou sou YouTube, Twitter, Facebook, epi sou www.echojournal.net. Ou kapab tou fè zanmi w, fanmi w al abòne avèk nou. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou. Se te zanmi w Angeline Michel. Manman we. Kouman nou ye?